sali nago bò manman bò papa nèg Fòjewon nèg aleman nèg Jakomèl de pye pantalon m ap sali nago ogou bebe ogou acha de ogou je wouj ogou Jameson m ap sali nago m sali nago! Li sa Se Sanon. Ok, gason, gason. Pase, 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 pase. Ou menm sèl, pa vre? Wè, mwen menm sèl ki la. Pase, pase, pase. Ok, mèsi anpil. M ap fè yon travay la, nou mèt pase, se ou menm ou ka rantre. Bon. Kòman sa ye menm gason, kòman sa ye? Ay, kòman nèg ye? Ok, ok, nou anfòm, nou anfòm, e ou menm, kòman tout fanmi yo ye? A pa nou, e pa nou, e pa nou. E sa, e sa, e sa. Bon, e ou konnen nou fè kèk tan, bon m met sa pou ou, pou nou ka fè yon ti pale ansanm avè moun yo. Nou pa gen pwoblèm gason, nou pa gen pwoblèm. Mete l la pou ou, pou nou fè yon ti pale ansanm avè moun yo. Nou pa gen pwoblèm. Bon, Anperè Alejandro, paske m konnen tout moun konnen, e pa premye fwa nou wè nou avè sitwayen sa, tout moun konn poukisa nou la deja. Ok, ou ka fè yon ti chita, e Anperè Alejandro. Kite m pran chèz pou ou pou fè yon ti chita. Ok. Kite m pran chèz pou ou. Pa gen pwoblèm. Ou ka fè yon ti chita la ansanm avè m. Mwen fè yon ti chita la ansanm avè m. Pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok. Ou mèt met chèz ou jan ou vle, met chèz ou jan ou vle. Mèsi anpil. Bon, ou di m ka chita. Kòman sa ye menm gason, kòman sa ye bò kote pa w? Bon, nou la, nou la, nou la, n ap pase mizè. Men sa. Konn kòman bagay yo ye, e m di sa fè kèk tan depi nou pa wè, e m di jodi a la fòk m fè yon pase nan kay la. Gen anpil moun k ap mande pou ou, m di jodi a fòk m fè yon pase nan kay la pou m konn kijan de travay ou pote pou moun yo nèf. Nou gen dèzane nou pa wè. Ou konnen nèg ap frape, n ap frape. Se sa, se sa, se sa li ye. N ap frape yon ti travay m ap fè la, yon ti travay m ap fè la pou yon kliyan mwen genyen ki lòt bò. Kounye a l te rele m, li te voye m yon bòlèt, kounye a m fè dyab la ap sanble kòb yo pou m kapab voye l ba li. Pou l vin sanble yo la, m pral met nan malèt, m voye l ba li. Ou konprann? E sa m ap fè la, m chita la, ou konnen m gen ti mari, ti mari ap frape, m ap voye ti mari a ranmase pou l vini, pou m voye l ale. Pa bliye videyo sa yo, non, petèt gen anpil moun ki sou rezo a k t ap mande pou videyo sa. Ok, mezanmi, e nou ka wè, e jodi a la, nou nan kay la avèk Anperè Alejandro jodi a la. E m panse li pral pote anpil bagay nèf pou nou. E nou mèt ret la, ret branche. Bon, e Anperè Alejandro, ki jan de travay nèf ou pot pou moun yo nan kay la la menm? Nou gen tout kalite travay, tout travay ou konnen nou t ap fè depi lontan, dèzantan, lontan, tout travay yo toujou la. Gen anpil travay nèf ki antre la pou ane a tou. Anpil travay nèf ki antre pou ane a. Anpil travay nèf ki parèt pou ane a. Ou mèt chita chita w lakay ou, depi ou voye materyo vini, yo fè travay ou, nenpòt peyi ou te kapab ye a. M gen nimewo kay ou, mwen pran, m ale m pran zonbi, men m gen de pye la menm, a de bout kwis. Zonbi yo la, a de bout kwis. Tout sa la, lajan m ap ranmase, a de bout kwis zonbi pou m voye l ale. Avèk gwo boutèy sa a, boutèy lougawou m. Boutèy lougawou. Boutèy sa la, m gen 17 zonbi la anndan boutèy sa. Ou gen 17 zonbi anndan boutèy sa. 17 zonbi la anndan boutèy sa. M gen lougawou, dyab, tout bagay anndan boutèy sa la. Nenpòt wa de fè peyi ou te kapab ap vin fè travay ou, mande w nimewo kay ou, mwen espedye travay ou ba ou. Ok, ok, ok. Nenpòt wa de fè peyi ou te kapab ye a. Apre ou konnen, dyab la toujou ap ban m pisans. Ou konnen m nèg te fè 7 an anba dlo pèdi nan monn envizib. Depi m vin toujou ap travay, dyab la toujou ap ban m pisans. Se poutèt sa m fè tout ane m fè m ap travay yo la, m nan nenpòt 30 ane e fraksyon, m toujou chita chita m la Beladè, nan 14 mwen, tout moun konnen kote m ye. Wadèvè peyi ou te mande pou mèt Alejandro, depi ou mande pou Alejandro isit nan Beladè nan 14 la, fòk yo vin avè w lakay la, fòk yo di w mwen menm isit nan Beladè. Sa vle di tout moun rekonèt mwen. Si m t ap fè yon vye travay sal, tankou jan m tande moun ap rele sou rezo a, moun ap fè travay, travay yo pa rive. Gen de pafwa moun yo fè travay la, travay la pa rive, se pa fòt yo. Sa vle di gen kèk travay w ap fè, pou travay la rive fò w kapab deplase al bò lamè. Pou w rele kliyan an sou videyo pou l wè w bò mè a, pou w espedye travay la pa devan mèt agwe. Si w pa deplase w pa al devan mèt agwe nan mè a pou w espedye travay la, travay la ap mal pou rive lòt bò. Oh, ok. Men si w ta fè yon travay pou yon kliyan, konbyen jou kòmsi ou panse travay sa a ka pran pou travay la rive jwenn kliyan an? Nou kòmanse travay la de premyè a 7 jou. Si l lòt bò, li gen pou l pran 7 oubyen 21 jou. E l ka rive sou 7 jou, li ka rive sou 3 jou, ou konprann? Men nou mete 21 jou a. E poutèt sa, si m ap fè yon travay pou yon kliyan, mwen mande w, m di travay la fèt pou 1000 dola. Nan 1000 dola travay la fèt la, mwen di w w ap voye 500 dola pou mwen. Mwen pran 500 dola nan men w pou m kapab achte materyo m fè travay mwen nan kòb mwen. Lè m fin fè yon travay. Talè, talè, talè. Ou di yon bagay la wi. Ou di kòmsi si yon kliyan ap fè yon travay, e kòmsi w ap depanse kòb nan kòb ou pou fè travay la pou voye bay kliyan. Konsa w di m oubyen m pa konnen si. Non, mwen di w konsa, men kijan sa. M ap mande, si travay la fèt pou 500 dola, m t ap achte materyo pou 500 dola, m ap di w travay la fèt pou 1000 dola. Bon mwen nan kòb pa m nan, m achte materyo, nan kòb pa m nan, m ap fè travay la pou ou. Apre ou fin wè travay ou, travay ou rive, si w vle peye, peye. Ou pa vle peye, depi m fin fè travay la pou ou, m bliye w, m pa konn moun konsa ankò mwen. Ok, ok. Si w vle vin peye, w a vin peye. Ou pa vle vin peye, afè pa w. Ok, m konprann. Men, ou di m ou gen, m wè w gen 2 zo la. Èske ou ka di m nan kay la la, 2 zo sa yo, m pa konnen, e m wè ou gen 2 lòt bagay ki sou li. Èske ou ka di m kisa zo sa yo, yo reprezante anndan la? 2 zo sa mwen gen la, sa se 2 mò, 2 kalite mò. Sa vle di mò sa yo vwayaje nan wadèvè peyi ou te kapab ye a. M ap pral nan simityè, m fin fè travay sa m ap fè a, m al estidyo, m al nan simityè. Si m pral pran 5 espri m met avè yo, m voye 7 espri laba, m al voye 7 espri wadèvè peyi ou te kapab ye a. Kounye a pou mwen esplike l. Travay ou, ou te voye yon kòb pou bon mwen, m te fè yon travay, m te mande w 500 dola, 200 dola, 100 dola, m te fè travay ou. Ou pa jwenn travay ou, rele m, voye non w vini, m ap ba w kòb ou a 7 fwa lavalè. Men èske si yon moun ta fè yon travay, nan men w travay sa pa ta rive, e kòmsi ki garanti moun nan ap genyen kòmsi pou l retounen avè travay sa? Non, l ap rele m. Mèt Alejandro, travay mwen pa rive non. Si m ap redouble travay la ba li, m redouble l ba li. Li pa rive, m rele l vini, m ba l kòb li 7 fwa lavalè al lakay. Sa vle di si travay moun nan pa rive, w ap remèt moun nan kòb li. M ap remèt li kòb li 7 fwa. Li te mete, si l te ban mwen 700 dola, m ap voye 49 ba li. Ok. E m gen yon lòt ti kesyon pou ou ankò. E bon, sa k ap fè aktyalite la sou rezo a la, se yon kesyon kòmsi de boul bòlèt, kòmsi m wè chak jou y ap bay sou rezo a. Men èske w ka ban m yon ti esplikasyon de bagay sa kòmsi chak jou afè boul bòlèt sa? Boul bòlèt chak jou y ap bay sou rezo a, bon, mwen m kapab di w mwen m pa kwè ladan l. Si w moun vle kwè ladan l, kwè ladan l. Sa vle di m konnen boul bòlèt. Men poukisa si w se ougan tou w pa kwè ladan l ou menm? Non, men sa fè mwen m pa kwè l. Sa vle di m konnen tout boul bòlèt la toujou sakrifis li ye. Kote si m se bòkò ou rele m, ou bezwen yon boul bòlèt, pa vre? M ap di w konsa, w voye non a tout siyati w, kòb mateyo ban mwen. Kòb mateyo, lè w achte mateyo, fò m moutre w mateyo. Kote m fin moutre w mateyo a, m al depoze mateyo a nan tou nan dyab la, devan dyab la. Si l ap fè 3 jou oubyen 7 jou, lè dyab la moutre l, mwen rele w, mwen ba w boul pou w jwe bòlèt ou. Men m pa ka chak jou m ap moute sou rezo avè yon boul, yon boul isit, yon boul la. Èske nou wè yo janm soti vre? Bon, mwen m pa ka di. Boul bòlèt la se sakrifis li ye, si m al mete depoze l nan dyab la pou ou, dyab la jou l konnen l ap gen kontra ansanm avè w pou l al ba w boul ou, jou a l ap gen kontra avè w, kot boul la pral soti a, dyab la pral foure men l pou l pran boul pa l la pou l lage l. Ok. Pou yo tire boul pa l la. Ok. Men e pa chak jou, chak jou yon boul. M pa bay boul chak jou mwen. Ok, m konprann. Men, e bò isit la, ou travay avè Ginen oubyen ou travay avè dyab achte? Non, la e nan sal dyab la m ye la. Kounye a nan Ginen an, m p ap ka al avè w nan Ginen an. Sal dyab la m ye la, yon travay m ap fè la, pou m kapab voye l, espedye l lòt bò. E nan sal dyab la, sal moun resevwa. De yon moun ap vin resevwa, m vin avè w nan sal la la, si se twa kat malèt lajan m ap ba w, m ap ba w. Sa k fè w wè lajan sa, mwen m pa moute lajan sou rezo. Sa k fè w wè la, se de tan w antre la, De tan w antre la, isi a la. Men sa se yon travay ou di w ap leve pou voye bay yon kliyan. Yon travay m ap ranmase la pou m voye bay yon kliyan. E men m pa konnen, m pa konnen m wè balèn yo kòmanse. M pa konnen èske l p ap boule kòb la. Non, non, li p ap fè yo anyen. Li p ap fè yo anyen? Non, non. Se, tèt chaje. Bon, e ou di m ou travay avè Dyab Achte. E non, mwen pa travay avèk Dyab Achte. Sa vle di mwen menm, de tan m t al benyen nan yon rivyè, dyab la te pran m, li desann avè m nan moun envizib. Kounye a. Konbyen tan ou di ou te fè anba dlo a ankò? Mwen te fè 7 an anba dlo. Apre 7 an, dyab la moute m tankou yon bèt pou m vin travay ansanm avèk li. Sa vle di mwen depi m bezwen al kote papa, nenpòt kote m jwenn yon rivyè, nenpòt ti sous dlo, m desann m al ale. M al pale avè l. M pral fè kontra pou ou, m desann, m al kote l, m al fè kontra pou ou. Men sa l di m, m ap moute, m ap vin di w, men papa di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men ou di ou travay nan yon tou dyab tou, men kòman tou dyab sa, kòman li rele ankò? Dyab milyonè, dyab sa nou rele l tou dyab milyonè. Men èske w di dyab milyonè a, èske w panse si yon moun al fè yon travay vrèman, vrèman vre, e ou panse moun nan ka vin milyonè nan tou sa? Fòk ou milyonè, chak ane konbyen travay m bay? Chak ane konbyen moun nou voye milyonè? Men kijan ou bay, kòmsi ou bay sakrifis lajan pou lajan isi a nan kay la? Sakrifis lajan pou lajan, mwen menm m vire l yon lòt fason. Dyab la, swa w bay li, swa w ap bay wonm sa yo, ou ka bay, li ka mande w kantite de wonm sa yo, poutèt lajan pou lajan. Lajan pou lajan, anpil moun ap pale l sou rezo a, mwen m pa konn gen lajan pou lajan, poutèt moun yo pa plis egare pase dyab la. Pou dyab la ba w 10 milyon, nan 10 milyon ou pral ba l 100 mil goud ladan l. M pa kwè dyab la twò egare. Talè, redi, redi sa w di ankò. Kote dyab la pral ba w 10 milyon, pa vre? Nan 10 milyon an, m tande anpil bòkò ki li ap rele m, bòkò yo di konsa nan 10 milyon dyab la ba yo, pou yo pot 100 mil goud bay dyab la. Ki benefis dyab la jwenn ladan l? Dyab pa travay pou lajan, dyab pa bezwen lajan. Menm dyab, menm dyab pa gen lajan. Se lè w tande dyab pral pran lajan pou l vin fè yon sakrifis, se nan yon bank l al, ou tande gen yon bank ki kase. Ou tande konbyen milyon pèdi, l vin pran bay moun nan ni pou san. Men dyab pa ba w lajan pou lajan. A pou dyab fè lajan? Dyab pa sèvi a lajan. Dyab se a san l sèvi. A sakrifis li sèvi. Mwen se si se yon fòs li ye, E m panse, m pa konnen si se yon fòs danlè oubyen si se yon fòs anba. M pa konn. Dyab la se yon fòs, se yon espri li ye. Ou l ap pale avè w, ou p ap wè l. W ap tande yon fòs. Se menm jan w tande yo di w konsa, Bondye. Konbyen moun ki konn di w li te wè Bondye? Pyès moun poko wè Bondye. Sa vle di dyab la se yon fòs. Sa vle di ou gen dwa wè yon lonbraj ap pale ansanm avè w. Kot lonbraj la parèt, l ap pale ansanm avè w la, kontra l fin fè kontra avè w, li bezwen san senpleman. E san dyab la bezwen pou l viv, pou l fè tout afè l. Men ou di m ou travay avè dyab Ti Mari tou. Men èske ou ka ban nou yon prèv de dyab Ti Mari sa a ou travay ansanm avè l? Anben, Ti Mari sa a se li menm mwen gen la, menm zo sa a ki la, se yon zonbi m genyen, m prepare l, epi m voye l al chache. Kounye a m gen dwa pran papye a la, mwen fè chanjman, m koupe papye, m fè chanjman, m konn fè tout bagay konsa, tout moun te konn wè l. M fè chanjman. Men èske ou pa ka fè, èske ou pa ka ban nou prèv sa jodi a kòmsi pou moun yo wè l yon dènye fwa ankò? Non, men sa k genyen, lè w fè prèv sa a konsa, moun yo toujou ap di yo pa kwè, yo pa isit, yo pa lòtbò. Si moun nan vin nan Ti Mari, m prepare Ti Mari l avèk non l, m al nan semityè, m mete non l avèk yon foto l, zonbi a m ba l non l, epi l al voye l al pran lajan pou l ba l. Ok, m konprann. Bon, e kòm m jwenn ou sou travay, e Mèt Aleyann, e ki gen yon dyab li ki se dyab milyonè, e mezanmi tout moun tande, e kòm m wè sou travay ou, nou p ap tèlman kenbe w, e m pa konn si w ta gen kèk lòt bagay kòmsi w t ap gen pou ta di e fanatik ou yo. Whatever kot moun nan te kapab ye, nan nenpòt peyi li te kapab ye a, moun nan te bezwen pou l vwayaj, rele m. Moun nan gen tè l, yo pran l, rele m pou sa, m ap ede l. Swa ou vle vann moun nan, ou vle pase l. Moun nan ou te prete l lajan w, li pa vle peye w, rele m pou sa. Ou rele m, moun nan te prete w lajan w, mezi lajan moun nan vwa, m ap fè dyab la bay. Ok, pa bliye sa w t ap di. E èske kòmsi nan moun, e yon pil ougan kounye a, gen yon pil kliyan kòmsi menm mwen menm ki konn, yo konn ap ekri, men bagay sa yo pa tèlman enterese m. Ok? E paske mwen menm m pa konnen, m pral di, a, entèl bon, entèl pa bon. Ok? Men jis m tande y ap pale de ougan yo, mwen m se travay mwen ye, m sipoze pa pase kay chak ougan, e pou m fè entèvyou avè l, pou m ka konn kisa nèf yo pote pou moun yo. Petèt, m konnen gen moun vre, vrèman vre, yo di gen bòkò ki pa bon. E konsa tou, mwen menm m konnen genyen. Ou konprann? E m pa konnen ki prèv kòmsi ou te ka bay moun yo de Ti Mari a pou n te ka wè kòman sa ye. Anben, prèv m ta kapab fè la, fò w ta yon malèt, m pa konn si w te gen yon malèt, m t ap prepare l nan yon malèt, epi m t ap voye Ti Mari a pran kòb la pou t ba ou, m pa konn si w gen yon malèt la. Sa vle di, Bon, ou konnen nou pa t vin pou sa. Moun nan kapab vin resevwa kòb sa a la talè la, li gentan nan wout l ap vini, se sanble m ap sanble kòb li mèt la pou li, lè l vini pou l nan ki vin pran l met nan malèt li. Men èske kòb sa a, si yon moun ta vin la, èske ou p ap ka bay moun nan nan kòb sa a ki la? Non, tankou ou menm ou vin la, ou mèt pran, se mwen ou pran, ou mèt pran 27 papye ladan l. Non. Non, ou mèt pran 27, mwen ki di w m ap fè w kado 27 papye la, ou mèt pran 20. Non, mwen menm, men kòman m ye. Ou mèt pran 2700 dola, met nan pòch ou, ale pou bwè kleren. Non, m p ap pran responsablite sa. Anben gason mwen m ap pran ba ou, m ap pran 2700 dola ba ou. Si se ou menm ki ban mwen nan men pa w, ok, nou pa gen pwoblèm. Men, tankou mwen menm pran nan men pa m, li p ap bon non. M ap pran ba ou gason, pa gen pwoblèm. Mezanmi, ok, nou ka wè se pa mwen menm ki mande l, ok, nou ka wè se pa mwen menm ki mande l. Non, si w vin kote m lakay mwen, m ap travay, fòk m ba w lè w rive pou manje w pen gason. Men ou di m konsa kòb sa se pou yon kliyan l ye. Se pou yon kliyan l ye, nou pa gen pwoblèm. Lè kliyan an vini, men sa l gen an nan kòb pa m m pral pran m ba li. Tande gason. Pandan kòb sa yo tou, gen anpil moun yo kòmsi sou rezo ap toujou di kòb sa yo e fo kòb yo ye. Men ni, si e fo kòb li ye men ni, ou wè li? Fo kòb la ou fè l sa e pou l chire, ou wè li? Ou wè l byen? Men, sa k fo kòb la ou fè l sa e pou l chire, kenbe la. Pou lè se yon papye li, men depi ou lè ke fè l sa, depi ou ba w kòb ou fè l sa konsa men, se pou l chire, tande gason. Bon, m wè l tonbe, m pran, m pran, reprann, m pa konnen. Non gason, pa gen pwoblèm avèk sa monchè. Bon, ok mezanmi, nou ka wè e pa mwen menm, se pa mwen k mande, se pa mwen k foure men m pran l, e jis yo ban mwen l, m pran l. Ok, e mèsi Mèt Aleyann, e Dyab Milyonè. E èske ou pa genyen kèk lòt bagay kòmsi ou ta ap di, petèt m kite w, pou m ka kite w ap travay e pou nou ka ale nou menm, petèt. Men sa k pase, y ap di w konsa gen bòkò, gen gwo bòkò, gen ti bòkò, tout bòkò se bòkò, tout bòkò konnen yon bagay ki fè l kapab travay, men sa k pase sou rezo a, fò w tande moun y ap plenyen an. Sa vle di konn gen de pafwa moun nan leve lakay li rele yon bòkò, li voye yon kòb ba li. Kounye a bòkò a gen dwa di, voye 200 dola pou mwen oubyen 300 dola. Li konn a 200 dola, 300 dola, l ap kapab fè travay li a. Ou konprann? Kounye a, lè sa a, gen anpil moun k ap aprann travay ki poko konn travay la kounye a. Gen anpil gason k leve al aprann travay, bòkò k ap aprann travay, li poko fin konn travay. Kounye a, li gen dwa di w voye 200 dola pou mwen, 300 dola pou mwen, ou voye l ba li vre. Lè l fè sa, l deplase. Swa l al yon lòt kote, osinon l vin isit la Beladè nan 14 lakay mwen. Lè l vini, li, kòb li te mande w la, l ap peye vwayaj ladan l, l ap peye moto, peye machin ladan l, pa vre? L ap manje ladan l, l ap bwè ladan l. Sa k vini an, lè l pou l vin fè travay la pou ou. Li pa gen ase fòs pou l fè l. Li pa gen kòb la pa rive pou achte materyo gen pou achte a. Se sa k fè travay yo toujou vin kenbe nan men yo, kanpe, epi lè w tande kliyan di w bòkò manje lajan, bòkò isit, bòkò lòt bò. Sa vle di tout bòkò bezwen fè yon kou pou l kapab pase, pou l kapab jwenn moun. Sa vle di pyès bòkò pa pral manje lajan yon moun vre. Pyès bòkò p ap manje lajan yon moun vre. Li gen dwa pa kapab fè travay ou di a, li menm deplase l al fè travay la, kòb li mande w la. Lè l vin mande w kòb la, e sa k fè w konn tande bòkò ap rele, bòkò ap rele moun nan, mande l, non, fò w voye 200 dola, fò w voye 300, fò w voye 500 dola pou m ankò. E poutèt kòb la l fè travay la pa sifi. Konn gen defwa l pa sifi, moun nan menm pa kontinye travay la tou, Bon, travay la tou rete, kliyan tou tou, bòkò manje kòb. Bon, ok, e mèsi anpil, mèsi anpil, e Mèt Aleyann. E nou te kontan avè w nan kay la, m panse n ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo, m pa konn si w t ap kite nimewo telefòn ou, e pou moun yo te ka ekri w, oubyen si e ban mwen w ap ban mwen nimewo telefòn nan. Non, nimewo telefòn mwen se 509 43 11 18 08. Ok. 509 43 11 18 08. Lòt ankò se 509 40 87 54 21. Ok, e bon, mèsi anpil, Mèt Aleyann. M te kontan nan kay la ansanm avè w. M panse n ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo. Nou pa gen pwoblèm, gason. Nenpòt bagay, kite mwen kontinye travay, epi m pa konnen si w ap chita tann mwen deyò, w ap vin travay, lè w fini a fè ti pale. Kite m fè sa m ap fè a, gen moun ki pral parèt la. Bon, pa gen pwoblèm, mèsi. Pa gen pwoblèm, gason pa m. Salina go bò manman bò papa nèg fòje on nèg ale mon nèg jakomèl de pye pantalon m ap salina go ogou bebe ogou acha de ogou je wouj ogou Jameson m ap salina go m salina go.